M anfòm. Très bien, très bien. Ok. Solide. Solide. Alors, justement, on a l'impression, juste comme tu viens de le dire, qu'on est en Haïti parce que en Guyane, il y a beaucoup d'Haïtiens. Ça fait plaisir de voir autant d'Haïtiens et autant d'Haïtiens qui vous kiffent, en fait, qui vous adorent, qui attendent que ça, pouvoir vous voir ce soir. Wi. E m panse ke tout moun ap vini an foul aswè a, e n ap tann tout moun, e nou pare yon bèl show pou aswè a, so n ap tann tout moun. Alors, justement, un bel show, un beau show. Qu'est-ce que tu peux dire à tes fans qui nous regardent ? Qu'est-ce qui nous attend si on vient à ton concert ce soir ? Qu'est-ce que tu vas nous donner ? Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se The Believer JM, se toujou yon plezi pou m jwenn nou sou chanèl sa ki se egalman The Believer JM. Jodi a la mwen fè videyo sa, se jis pou m moutre yon konparezon ki genyen antre 2 atis sa yo. Nou raple n dènyèman te gen yon videyo ki t ap fè buzz kote Tony Mix te kouri paske menm entèvyouvè sa t ap poze l kesyon. A raple ke videyo w ap gade lan se yon kredi radyo peyi ki t ap poze, ki t ap tante poze Tony Mix kèk kesyon e n ap gade nan videyo la Tony Mix te pete kouri fè sanblan ke li ale itilize twalèt, li pa janm retounen ankò. E Roody Roodboy te pran la relèv, li kanpe, li fè entèvyou an nòmalman, li reponn kesyon an, vi abilite li, nan fason ke l kapab, li reponn tout kesyon yo san manke. Alò, sa ki te atire atansyon m, se aprè Tony Mix t al fè yon entèvyou, malgre m t ap defann Tony Mix avan, Tony Mix deklare se entèlijan li entèlijan. Alò, ki tip dentèlijans ke n ap pale? Lefèt ke ou pa ka pale yon lang ki pa lang matènèl ou, ki se pa lang primè ou, m panse ke ou te kapab toujou pale lang ke ou konnen an. Konparativman a videyo ke w ap gade sou bò goch lan, ki se Kenny Haiti, bravo Kenny, bon, m poko di anyen, m jis di bravo Kenny. Entèvyouve a, ki se menm mesye sa ki t ap entèvyouve, anfèt, ki t ap tante entèvyouve Tony Mix, e ki te entèvyouve Roody, Roodboy. W ap gade entèvyouve a k ap poze, w ap gade entèvyouve a k ap poze Kenny Haiti kesyon an franse. E silvouplè, Kenny Haiti pran le swen, li reponn tout kesyon yo an kreyòl. Poukisa Kenny fè sa? Petèt, bon, m pa konnen si Kenny pale franse trè byen, men m konnen Kenny pale angle trè byen. Kenny te ka chwazi reponn kesyon yo an franse pou, alò, anfèt, nan abilite, swa, depan de abilite ke li genyen avèk lang fransèz lan. Men l pa chwazi fè sa. Li gen yon idantite. Mizik Kenny fè yo, majorite nan yo se an kreyòl ke yo fèt. Tèks li ekri yo se an kreyòl. Se nòmal li pral vin pèfòme yon kote, mizik li pral jwe yo se an kreyòl. E l fyè dèske mizik ke l fè yo se an kreyòl. Moun nan ka chwazi poze l kesyon nan nenpòt lang ke l vle. Li pa fòseman se yon plezi pou l al fòse pale yon lang ke l pa pale byen. Ok, kòm anpil moun tante fè l, fòse pale yon lang ki pa pou yo, tandiske lang matènèl yo, yo chwazi inyore l. Mwen menm, m ap di yon bravo espesyal a Kenny, e m ap di sensèman, e jodi a m santi m fyè, paske gen yon moun ki kanpe, e l kanpe dwat pou defann, anfèt, la fyète ayisyèn, nan yon sans l ap pwodui, l ap pale lang kreyòl. Li pa kyè, entèvyouve a poze li kesyon an franse, jounalis la poze l kesyon an franse, men l chwazi reponn tout kesyon yo an kreyòl. Quelle fierté, hein? Mwen m santi m fyè de Kenny, m fyè de Kenny Haiti on ne peut plus, paske li chwazi reponn tout kesyon yo an kreyòl kòm yon Ayisyen, yon nèg lakay natif natal, e m toujou ap di sa, si n pa defann valè nou, pa gen moun k ap defann li pou nou. E Kenny just pwouve sa jodi an la, ke kreyòl lan ka pale, ou pa bezwen fòse pale yon lang pou moun, kòmsi fè moun fè sanblan ke w ka pale lang lan, men ofon ou pa konnen reyèlman anyen nan lang lan. Sa n ka diferansye de de videyo yo, nou remake ke Tony pete kouri, men Kenny kanpe. Kenny reponn tout kesyon yo, jis de kòmansman jiska lafen. Mwen menm m twouve tou se yon stipidite de la pa de jounalis lan. W ap kontinye poze kesyon yo an franse, paske w pale kreyòl, ou konprann, donk ou kontinye ap fè sa. Se yon fason pou w t al eseye rabese Kenny, men erezman, Kenny defann li, defann lang kreyòl. E Kenny, m pap ba w manti monchè, e m santi m fyè de ou, e m fyè pa sèlman paske w se yon gran atis, men m fyè jodi an pou m ka di gen yon Ayisyen ki fyè, ki ale andeyò, ki pale kreyòl, ki fè tout moun konnen valè lang kreyòl la. Ok, non pa m se The Believer JM, pa bliye si w aprann vin sou chanèl sa. Nou swete w la pli kòdyal byenveni. Klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon lè nou poste yon videyo. Mwen pral fin jwe rès videyo antyèman kote Kenny ap non, Kenny Haiti pou m egzak, ap reponn kesyon jounalis lan. Donk, klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate anyen lè nou poste yon videyo. Non pa m se Deliver JM, m ale, ann tande Kenny. M anfòm. Trè byen, trè byen. Ok. Solid. Solide. Alors, ce soir en concert, c'est ta première fois en Guyane ? Premyè fwa. E m kontan la. T'es content ? Yeah, m trè kontan vini isit la. Ok. Alors, qu'est-ce que t'as trouvé de la Guyane ? Est-ce que, comme c'est la première fois que tu viens, est-ce que t'as aimé un peu le décor ? Ça te fait plaisir d'être aujourd'hui avec nous ? Wi, paske m santi m lakay mwen. M santi kòmsi se kòmsi m te Ayiti. So, se kòmsi m nan pèp mwen, se kòmsi m avèk Ayisyen parèy mwen. So, e manje a bon anpil, la nourriture vrèman bon. Bonne nourriture. Yeah, bonne nourriture. Ok. Alors, justement, on a l'impression, juste, comme tu viens de le dire, qu'on est en Haïti parce que en Guyane, il y a beaucoup d'Haïtiens. Ça fait plaisir de voir autant d'Haïtiens et autant d'Haïtiens qui vous kiffent, en fait, qui vous adorent, qui attendent que ça, pouvoir vous voir ce soir. Wi. E m panse ke tout moun ap vini an foul aswè a, e n ap tann tout moun, e nou pare yon bèl show pou aswè a, so n ap tann tout moun. Alors, justement, un bel show, un beau show. Qu'est-ce que tu peux dire à tes fans qui nous regardent ? Qu'est-ce qui nous attend si on vient à ton concert ce soir ? Qu'est-ce que tu vas nous donner ? La chaleur qu'on veut entendre de ta voix. Li pral cho, vini anpil dlo, pote dlo paske li pral cho. Yeah. Cho, trè cho, anpil chalè, anpil chalè. Du feu. Du feu. Yeah. Ah bah voilà. Tu repars quand, du coup ? Demain. Demain. Ah ouais, c'est rapide, quoi. Rapid, rapid. Nou la depi yè, donk. Ah ouais. Ça fait 2 jours. D'accord, donc là, tu es venu et tu peux même pas trouver l'amour de ta vie, à moins si tu l'as déjà trouvé, je sais pas. Parce que peut-être tu t'aurais pu trouver l'amour de ta vie ici. M gen sa deja. Ah, chacun, to l'amour de la terre. Ah ben, c'est pour ça. Ouais, il faut partir vite parce que sinon elle est très jalouse. Rapid, Ouais, rapid, sinon elle est rapid. trop jalouse. Wi. Li gentan fè jalouz deja, so. Super, merci Kenny. Merci. Pas de problème. On va.